Nan ti videyo sa, medam e mesye, nou pral montre w kòman pou tradui yon dokiman ke ou gen nan men w nan kèlkeswa lang ke ou vle a. Dokiman ka an fransè, ou vle tradui l an pòtigè, an espanyòl, an anglè, eksetera. E sou telefòn ou menm, san ke ou pa ale ekri tèks la sou Google, se yon teknik ki vrèman fasil ke nou kapab itilize pou nou tradui yon dokiman ke nou gen nan men nou. Bonjou ou bonswa, kòman nou ye? Se toujou avèk yon vif plezi pou nou kontinye pataje nouvèl videyo avèk ou sou chanèl la. Nou konnen sou chanèl sa, nou pale de teknoloji, nou bay enfòmasyon e nou pale de la Bib osi. Sèl fason ke ou kapab ede nou nan travay ke n ap fè a, se mete yon like anba videyo a, pataje videyo a pou nou e abòne avèk chanèl si ou potko fè sa, e kite yon kòmantè pou nou. Lè w fè sa, ou vrèman ankouraje nou nan travay ke n ap fè a. San pèdi tan, n ap rantre nan kontni videyo pou jodi an. Nou pral montre w kòman pou tradui kèlkeswa dokiman ke ou gen nan men w nan, nan kèlkeswa lang ke ou vle a. Se yon bagay ki vrèman senp, se telefòn nou menm ke n ap itilize pou nou fè sa. Ebyen, pou nou fè sa, nou prale monte sou Google, men nou pa prale ekri tèks lan sou Google. N ap itilize yon metòd ki vrèman senp. Nou klike sou Google. Ok, lè nou fin klike sou Google, li parèt konsa. Nou wè kote ti kamera a, bò ba de rechèch la. N ap klike sou ti kamera, dakò? Lè nou fin klike sou ti kamera, l ap parèt konsa. Nou pral klike kote nou wè ti kamera ankò. Sa k di Pesquisa usando a câmera. Pa m nan pòtigè. E n ap klike sou ti kamera. Lè nou fin klike sou ti kamera, nou pral montre w tèks ke nou pral tradui a. Ok? Tèks nou pral tradui an pòtigè, gade byen. Nou wè la, li an pòtigè, li di, Louvai ao Senhor e invocai o seu nome. Nou wè? Tèks la, li an pòtigè. Mentnan, mwen vle tradui l an fransè. Pou nou tradui l an fransè, medam e mesye, kisa nou pral fè? Nou prale klike anba kote ki di traduzir, pa m nan pòtigè. A klike kote ki di traduzir, klike la. Ebyen, mwen pral chwazi lang ke m vle a. Bon, li deja e ban m fransè, se an fransè ke m t ap tradui l. Men si pa an fransè, pa egzanp, nou ta vle tradui l an anglè, n ap klike la kote ki di fransè, epi n ap chwazi lang lan. Wè, n ap chwazi lang lan. Si ta an anglè, ban m wè, ke m chèche anglè. Kote anglè ye, ban m wè, anlè la. Ok. M poko wè anglè a. Si m te vle tradui l an anglè. Bon, nou poko wè anglè a. Bon, n ap tradui l an fransè menm. Li deja an fransè la. Klike la, tradui l an fransè, nou pral wè. Apre sa, nou wè la, li gentan di, louer l'Éternel et invoquer son nom. Èske nou wè? Louer l'Éternel et invoquer son nom. Travail parmi le peuple. Chantez-lui, chantez-lui des psaumes. Nou wè? Nou deja tradui l an fransè. E si nou ta vle tradui l, ebyen, nan yon lòt lang, n ap klike kote ki di fransè a la pou n chèche lòt lang lan. Nou wè, n ap chèche yon lòt lang. E ki lang ke nou ta pran la? An nou wè. Bon, si nou ta vle, pa egzanp, italyen. Men, italyen. Si nou ta vle italyen, n ap wè. Èske nou wè li gentan tradui la an italyen? Italyen, nou wè? Li tradui an italyen. Èske nou wè l tradui an italyen? Ebyen, nou pral mete l nan lòt lang ankò. Si nou ta vle mete l an arab, kèlkeswa lang ke nou vle a. Èske nou wè? E ta chwazi yon lòt lang la ankò. Ban m wè si l pa ban m kreyòl. N ap chèche pou nou wè si l ap ban nou lang pa nou an, kreyòl. Èske l gen kreyòl la, medam e mesye? Ke n gade pou nou wè si l gen kreyòl. Kreyòl, nan lèt C. Gade pou nou wè. Se ta sanble ke m te wè kreyòl la. Ok. Non, ta sanble l pa gen kreyòl non la. Pa gen kreyòl. Malerezman, nou pa jwenn kreyòl la. Ok, nou pa jwenn kreyòl la. Ebyen, n ap kite l an fransè. Nou mete l an fransè. Nou wè. Wè, li deja tradui l an fransè la, nou wè. Louer l'Éternel. Wè. Louer l'Éternel. Ebyen, pou nou ka kite tèks la sou ekran, si nou ta vle al kopye tèks li an fransè a, n ap klike la. Nou klike la. Men tèks la gentan rete sou ekran la. Èske nou wè l? N ap montre li la, n ap agrandi l. Èske nou wè l? Li di, Louer l'Éternel et invoquer son nom, faire connaître les œuvres parmi le peuple. Chantez-lui, chantez-lui des psaumes, parle de toutes tes merveilles. Èske nou wè, medam e mesye? Konsa ke nou kapab tradui kèlkeswa dokiman ke nou gen nan men nou an, nan lang ke nou vle a, sou telefòn nou, san ke nou pa al ekri tèks lan sou Google. Se yon metòd ki vrèman fasil ke nou kapab itilize pou nou tradui yon dokiman ke nou gen nan men nou. Sa ka rive yo ba nou siyen yon dokiman, dokiman ka an pòtigè oubyen an espanyòl oubyen an anglè, men nou menm nou pa konprann lang lan. avan ke nou siyen dokiman, nou kapab rale telefòn nou, nou tradui l, pou ke nou kapab konprann, ebyen, kisa ki nan dokiman, paske l pa bon pou siyen yon bagay san ke ou pa konnen sa w siyen an, pou kisa ke ou siyen an. Li bon pou ke nou kapab, ebyen, tradui l avan ke nou siyen l, si toutfwa nou pa konprann sa ke nou pral siyen an. Si w te twouve ke videyo sa a te enteresan pou ou, ebyen, kite yon like pou nou e pataje l avèk yon zanmi w pou ke l ka benefisye enfòmasyon an. Mèsi paske w rive nan fen videyo a. Konnen ke w se yon moun ki trè espesyal pou nou sou chanèl la. W ap tande nou ankò nan lòt videyo sou menm chanèl sa a ki se Wilner Cerilus.